782 ka kidnaping pou pi piti anrejistre soti premye janvye pou rive mitan mwa oktòb 2021, kont 796 nan lane 2020, daprè bilten nimewo 6 Sant Analiz ak Rechèch an Dwa Imen, CARD, pibliye sou evolisyon kidnaping nan ann Ayiti. Sa vle di, to kidnaping nan kapab pi elve pa rapò ak ane pase yo. Daprè estrikti sa a, soti premye pou rive mitan mwa oktòb lan, sèlman 119 ka kidnaping anrejistre, 61 ka endividyèl, 10 kolektif, pami yo 16 ameriken ak yon kanadyen gwoup nèg ame 400 Mawozo kidnape samdi 16 oktòb pase a. Pandansetan, responsab pwogram Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun yo, rnddh, Madam Rosy Auguste Ducéna, di yo pa gen chif, men yo konstate yon ogmantasyon pa rapò ak zak kidnaping yo. Ces derniers temps, nou gen enpresyon ke la tendance est à la hausse en termes de kidnapping paske jounen jodi a, se le sujet pratiquement de toutes les minutes, de toutes les secondes. E san ke nou pa, jan nou di an, antre nan bay chif an patikilye. Nan konferans pou laprès pòtpawòl lapolis ayisyèn nan, enspektris divizyonè Marie Michelle Verrier te bay dènyèman la a, di to kidnaping nan kòmanse bese. N ap travay pou ka yo kontinye bese konsiderableman. Premye minis Ariel Henry bò kote pa l, ki te kouri anba bal nèg ame 17 oktòb 2021 pase an, di y ap batay pou frennen fenomèn kidnaping ak ensekirite a. N ap travay pou nou konbat ensekirite ak tout asosye l yo. N ap travay pou rekonsilyasyon nasyonal. Sepandan, gen dirijan òganizasyon dwa imen ki kwè ke se sèl yon akò ant peyi zanmi Ayiti yo ki ka bay yon kout men pou eradike gang ame yo. Madam Rosy Auguste Ducéna. Genyen petèt des accords bilateral ki kapab ede Leta ayisyen jwenn yon solisyon a kesyon ensekirite a. Men vrèman, cette affaire ke genyen swa des casques bleus, swa des interventions de l'Organisation des Nations Unies sur le territoire national, nou pase par là, nous en avons soupé de ces interventions, yo pa bay rezilta. Pandansetan, 16 misyonè ameriken ak yon kanadyen toujou anba men nèg 400 mawozo yo depi samdi 16 oktòb 2021 an, malgre anpil sektè ann Ayiti kou aletranje ap mande liberasyon yo. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.